Nan Jeremi 29 vèsè 11, pawòl Bondye di, Je connais les projets que j'ai formés sur vous, projets de paix et non de malheur. Mwen vin deklare sou lavi w dans le nom de Jésus. Tout pwojè de malè ki te sou lavi w, se pou yo dezaktive au nom de Jésus. Mwen deklare tout plan dyab la te gen sou lavi w pandan ane a, yo dezaktive au nom de Jésus. Mwen vin cancel tout sa dyab la te gen sou lavi w. Mwen vin cancel tout pawòl malediksyon ki te sou lavi w. Mwen vin cancel tout pawòl satanik ki te deklare sou lavi w. Tout pawòl ki te deklare nan simityè sou lavi w, mwen cancel yo. Tout pawòl ki te deklare nan kalfou sou lavi w, mwen cancel yo. Tout pawòl ki te deklare nan chandèl nwa, nan chandèl blan, chandèl wouj, chandèl blan, ble, mwen cancel yo o non de Jezi. Tout vèvè, tout entèpelasyon ki te trase sou non w, o non de Jezi, m deklare yo devye. O non de Jezi, m deklare yo gate. O non de Jezi, m deklare yo echwe. Mwen deklare dans le nom de Jésus, dèske Bondye di nan pawòl li, pwojè l gen sou lavi nou se pwojè de pè. Epi m vin deklare dans le nom de Jésus, pwojè de pè sou lavi w o non de Jezi. Pwojè de pè. M deklare pwojè de gerizon, pwojè de liberasyon, pwojè de restorasyon, pwojè, alelouya, se pou avanse o non de Jezi. Pwojè de benediksyon, pwojè lapè o non de Jezi. Mwen deklare se pou dlo nan je w la cheche. Se pou boulvès la soti nan lavi w. E pou espri tèt cho sa, espri distrè sa ki nan lavi w la, dyab sa kanpe pou l detwi w la, dyab sa kanpe pou l fin avè w la, pwojè malè yo te gen sou lavi w la, mwen vin di li estòp o non de Jezi. Li echwe o non de Jezi. Li cancel o non de Jezi. Mwen deklare w pap echwe. Ou pap echwe. Ou pap echwe. Ou pap echwe. Ou pap echwe. M deklare pwojè de pè sou lavi w o non de Jezi. Se pou pwojè Bondye yo akonpli sou lavi w. Se pou sa Bondye te di yo akonpli sou lavi w. Se pou plan Bondye te gen sou lavi w yo, se pou yo akonpli. Se pou w rive kote Bondye te di pral ansanm avè w la. Se pou w wè laglwa de Dye. Se pou w viv lontan. Nan alelouya Sòm 18, Sòm 118 vèsè 17, li di, Je ne mourrai pas, je vivrai et je raconterai les œuvres de l'Éternel. M deklare w pap viv fò w rakonte grandè Bondye. Ou pap mouri w ap viv w ap rakonte grandè Bondye. Ou pap mouri w ap viv, w ap rakonte grandè Bondye. Ou pami moun k ap mouri yo, w pa ladan. Se pou w viv o non de Jezi. Se pou w viv, se pou pwojè de pè. Pwojè de pè. Pwojè de pè sou lavi w o non de Jezi. Bondye beni w. Li gon ti kote gon ti erè nan pawòl m ap deklare yo. Deklare sa k bon yo resevwa yo. Ou p ap mouri, w ap viv se sa m t ap di. Ke gras Bondye beni w, ke gras Bondye anvayi w, ke pwojè de pè.